Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a. N ap li pou nou nan Detewonòm chapit 6 vèsè 25. Epi pral gen jistis pou nou si nou veye pou nou respekte tout kòmandman sa yo devan Senyè a, Bondye nou an, jan li te kòmande nou an. Tit meditasyon an, Jistis kwayan yo. Nan Sèmon sou mòn nan, Kris la te di yon bagay ke moun ki t ap koute l yo pwobableman te twouve l chokan. Li te di yo pa t ap antre nan wayòm syèl la sof si jistis depase jistis direktè lalwa yo ak Farizyen yo, Matye chapit 5 vèsè 20. Farizyen yo te konsidere definisyon jistis la tankou yo te elit relijye yo ak moun ki souvan amelyore estim pwòp tèt yo ak kanpe nan kominote a nan premyè plas, byen franchman, aparans jistis yo ta sanble difisil pou bat. Bon bagay se te ke Kris la pa t ap di pou yo genyen batay li yo. Li te lonje dwèt sou yon estanda diferan. Sentete pa reyalize lè w chèche pèfeksyon an reyalite. Abiye yon sètèn fason trè elegan, pran premyè pozisyon, bèl diskou, oswa kenbe pozisyon enfliyans ou pou fè ke se swa. Non. Nòmalman, nou vin jis lè nou fè inite ak Bondye priyorite nou e lè nou glorifye nan li sèlman. Nou kapab gade 1 Korentyen chapit 1 vèsè 18 a 31 an, li esplike sa trè byen. Ke Bondye beni nou.